Ye piti, sa k gen la menn? Trankil, nan mafya. Bon, dat m pa kwaze w nan sektè a menn. Gade pil cheve misye menn. Yo, nou pa kwaze vre non apa. Tèlman menn, dèfwa m ap rete aktivite, m ap fè ti moute desann. Monchè, si w pa wè m la, sa w konnen k gen la menn. Yo. M ap chache travay nan sektè a menn, m pa ka jwenn menn. E vre menn? Nèg la gen nan bwè kleren menn. Ou konnen, pafwa ou pa rasta, ta rasta, non men nan tanperaman menn. Ou pa bwè bagay sa yo menn. Non, se kleren. M pa, ou konnen m ap travay, m ap travay menn, m pa distrè non paske ou konnen m ap travay. Nou kanmenm monchè. M ap travay, m pa ka bwè paske ou konnen demen se defi m pral travay. A wè, pran de bagay, wè, ba rasta man nou ye. M pral travay, kòm m pa ka travay, men m ap goute avè w, ou konn sa m di w lan. Gade, ou pa, ou son ti rasta piti, men w son rasta kanmenm. Se konn sa m di w. Yo klè, pa mal non men. Nou lage nan bwè kleren, e nou k ta vle menn, e nou k ta vle sa. Bon, ban m di w, nou bwè kleren, e pa nou k ta vle bwè kleren menn. Bon, lavi a bon, nou nan peyi, nou pa gen anyen n ap fè menn. Yo, pafwa, e ti bòzè m rale, pa di moun sa non menn. Fòk ou jan pou jere w vre. Gade yon nèg k ap vin. Ou menm jèn gason jodi a, maten an Bondye rele w nan Jan 15 kote Jezi t ap pale, li di se li menm ki pen rezon tout bon an, maten an, si w pa fè pati Jezi maten an, maten an ou va boule nan dife. Ou menm frè m, jèn gason ou menm ki chita maten an, de jewo bat ou sou do, zanno nan zòrèy ou, ou pa bezwen pè non frè m, ou pa bezwen pè, Bondye ap fè w gen règ ou kanmenm maten an frè m. Yo, genlè se avè w pastè ap pale la wi frè m, misye di ap fè w gen règ ou wi menn. Mwen menm. Avè w genlè pastè ap pale papa. Vwala misye menn. Yo atis, sèvitè. Bèl pa nou. Misye ap pale wi menn. Kòman nou ap pale avè m nan? M gen règ, e fanm mwen ye. Bondye beni w frè m. Pastè a di konsa ap gen règ ou. Bondye beni w frè m. Bondye beni w frè m. Amèn pas. Kòman m ap gen règ mwen? Misye di konsa ap gen règ. Ou fè lapè ak Kris deja frè pam. Vini m pale w, nou pral fè lapè kounye a. Vini gason m. Apiye la papa, apiye la piti. Son frè levanjil mwen ye. Oh, sa nou ye? E bon frè rasta nou ye? Son frè rasta. Non monchè, gade atis. Yo, mafya. Misye ap kanpe la, misye pral byen pase monchè. Kenbe nan men w papa. Trip avè nou wi. Ou pral trip avè nou frè. Nou pa gen respè pou, nou pa gen respè pou Bib la mesye. Sa nou ye? E nou te ekri Bib la, kenbe nan men w monchè. Vin apiye la monchè pou nou pale mwen, misye pral rasta men. Apiye la papa, apiye la frè. Oh. Gen nan bouch misye bèl tou wi. Non, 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 nou pa bay misye madichon sa. Kòman, kòman nou n ap gen. Misye di w ap gen règ ou menn. Mande misye pou kòman menn. Eben, pa kite misye, kite misye bwè gòg li vin pale mizè nou la papa. Misye byen rele apiye la. Nou apiye w la menn. Non, mèt vini pito monchè, vin nou pale menn. Ye jan m di w lan menn. A vle di demen m ap chache travay la menn. Pou mwen sa m ka fè menn, ou konnen menn. Ou pa enkyè de rasta, de ti rasta kretyen non menn. Misye oblije jere may li menn. Bay, bay yo. Non men. Non, a vle di, wè, demen se la, n ap sòti la pou nou jwenn aktivite. A vle di, nou ka boule travay la tou wi. Men yon fwa li ye. Oh, non monchè. Pa yon cho, demen se leve bòt. Non, demen se mwen, m ap sòti la frè, a vle di la pou m jwenn aktivite. A e sèvitè. Ya, w ap hay la kounye a sèvitè. M ap gen règ mwen wi piti. Wi, jan m di w lan men. Bon, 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 kilè m al nan yon travay? Frè pa m, m ap avè w. E, sa k gen? Demen si Dye vle. E pa sèvitè a kase l menn. E ou menm ki pral preche demen si Dye vle. Mwen menm k ap preche? Gade w kaka! Nou pran yo ankò! Tiye pastè a! Oh! Yo. A pastè ki la. Gade misye. Oh, ebyen ok, nan Sòm 23. A pral bwè tout kleren an. Oh. Yo. Men kaka.